Fanatik yo, ou wè se nou 2. Se Cosmopolite Robinson epi Charles Whisky, le modèle de l'exception. Dayè nou vini ansanm avèk yon panse ki di, bon jènjan, se pa lajan, men pou w jènjan, fò gen lajan. Kisa w konprann de bon jènjan se pa lajan? Bon, sa ke m konprann, bon jènjan se pa lajan, men pou ke ou jènjan, ou dwe genyen lajan. E si on fè nòmal, bon jènjan pap janm lajan, paske gen anpil bagay ou gen dwa ap fè yo, se pa lajan k ap pèmèt ou fè l. Deja, wi, bon jènjan se pa lajan. Ann pran egzanp de ou menm ki konsidere tèt ou kòm yon jènjan. Bon, se pa konsidere tèt mwen kòm yon jènjan. Alò, m se yon jènjan, Jodel konnen sa, Mèt Rollin konnen l, e Mèt Fleurinè temwanye sa ke m se yon jènjan. Alò, pou m ta pran yon egzanp ki fè m di w bon jènjan se pa lajan. E gen yon moun pou ke ou afwonte, se pa lajan ou pral mete anfas li, e se pa lajan ki pral pale pou ou menm. Men pa kont, gen yon moun ou genyen nan men w pou ke ou arive nan yon sèten direksyon ansanm avè l, donk ou bezwen genyen lajan pou ke ou fè yo. M pa konn si w konprann de sa, paske. Ok, sa vle di, pou m byen di w, e sa mwen toujou pwone, e lè m pale de 3 K, konesans, kontak, kòb, la, m fè referans avèk panse sa ki se bon jènjan se pa lajan, pou jènjan fò gen lajan. Ou ka bouke jwenn yon fi ki pa wè pòch ou, men fòk ou gen lajan kanbyenmenm pou kapab fè l viv tout bèl moman yo. Paske ou pa ka gen yon fi, ou pa ka sòti avè l. Efektivman. Ou pa ka gen yon fi, ou pa ka fè yon kado. Alò se sa, mèsi. Mèsi, m pa konnen si w gen yon dènye bagay a di. Bon, sèl sa m ka di, e se yon fè reyèl, paske menm lè anivèsè moun nan, menm lè w ta va vle fè yon ti sòti ansanm avè l, fò ke ou gen lajan pou w fè l. Men se pa lajan an gwo jan ke nou di l dè le debi ki pral pèmèt ke ou menm ou se yon jènjan. Bon, m kwè se sa, e nou tout kapab konprann e sa ke nou di an, bon jènjan se pa lajan, men pou jènjan fòk ou gen lajan. Deja, ret branche e n ap jwenn plis bagay pi devan. Dakò.